Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a nou pote yon atis pou nou ki trè pwisan, n ap mande l pou l prezante l. Mwen salye nou, mwen salye tout fanatik Foun Emisyon yo, se atis pa nou an, Sten. Ok, apre brèf prezantasyon atis la, n ap pran yon poz, n ap retounen apre. M vini pou m fè dans ou a, sa tante m. Ok, pou kòmanse, premye kesyon m pou atis la, èske w ka ban nou non w konplè? M te ka ba ou l vre, men e sèl li m genyen, petèt si m te fè kopi a m te ka ba w youn. Gad yon tenten, m pap jwe non, e non wi m mande w zanmi. M pa raple m frè. Ok atis la, gen anpil fanatik ki te di depi w vin nan emisyon an pou m poze w kesyon sa. Èske w ka di nou ki laj ou? M te ka di nou ki laj mwen vre, men gen twòp atis ki egri de mwen. Lè w di egri de ou, an palan de kiyès? An palan de Kadilak, an palan de Roody Roodboy, nèg sa yo e sousou yo ye papa. Ok Sten, èske w ka di nou ki kote w abite, kote w ap viv? Ou bezwen m vin di kote m ap viv, apre sa lè m ap sot nan emisyon an pou Kadilak al veye m nan wout. Emisyon sa gen anpil koze ladan, se la n ap mete yon fen pou jodi a. Mèsi a tout oditè, oditris ki te pran san yo pou yo te swiv emisyon an. N ap retounen pou ou yon pwochèn fwa avèk yon lòt atis. Sten, kisa w ap swete m, kisa w ap swete tout fanatik Foun Emisyon yo? M ap swete nou kwè nan tèt nou epi fokis sou sa n ap fè a paske si m t ap tande sa Kadilak di de mwen jodi a m pa t ap la.